gen anpil nèg la ki pral nan lòt state, nan lòt city, ki pral wè lòt fanm. Nèg ki pral wè lòt fanm yo ban m babysit madanm mwen bro. Anpil bon nèg la k ap achte tikè pou y al wè lòt fanm. Mesye sa yo ki gen madanm lakay ou a, ban m babysit madanm mwen pou ou. Konprann? Konprann? Ou pral jere w. Ban m jere l pou ou. Avan m ap pale. Wi. Ti patnè k sot jis Orlando a. Ki sot jis Miami a. Ki t al wè lòt fanm. Epi w kite madanm ou lakay li. Epi w di se nan antèman w ale. Wi. Ban m babysit madanm ou pou ou. Ban m fè w eseye doulè a. M ka fè l pou ou. Ti mesye ki prale New York yo, ki prale Connecticut yo. Ti mesye ki pral Philadelphia yo. Ti mesye ki pral Washington DC yo. Ou kite madanm ou ap dòmi sou kabann nan pou kont li. Ou kite l ap dòmi sou kabann nan pou kont li. Epi pou al pran plezi yon lòt fanm. Ban m babysit li pou ou. Ou ka email mwen nan frererenel@gmail.com. E voye adrès la pou mwen. Epi m ap babysit li pou ou. M ka babysit wi. M babysit wi. M pa chaje anpil. Men lè w vini kè madanm ou ap kontan anpil. M pa chaje anpil. But, ti mesye pral Ayiti ki di madanm yo, yo pral nan antèman. Konprann? Tonton yo mouri. Ou yo pral achte yon kay. Yo pral achte yon tè. Epi manti, se yon ti fanm ou t al, w al jwenn. Ban m babysit madanm ou bro. Ti mesye k pral andeyò yo. Ou kite madanm ou Pòtoprens. Ou di l ou pral nan antèman. Ban mwen babysit madanm ou pou ou. M fè videyo pa m, m fè videyo pa w. M se nèg babysit la. Mesye, game nan se pa sèl ou ka jwe l non. M ka ede w jwe l. M ka ede w jwe l. Ban m babysit li pou ou. Wi. You want me to babysit? Wi. M fè videyo pa m, m fè videyo pa w, Frè Renel Haiti. Sa w wè a se sa. Ban m babysit madanm ou. Ban m babysit li. Ou konprann? Ou pral wè lòt fanm nan lòt state, nan lòt city, nan lòt peyi. Ban m babysit sa pou ou. M fè videyo pa m, m fè videyo pa w. Non pa m se Frè Renel Haiti. Sou Facebook, sou Twitter, sou Instagram, tout kote w pase, nan imigrasyon, nan lapolis, nan lopital, nan mòg, nan peristil, nan legliz. Konprann? Se Frè Renel Haiti. Nan imigrasyon. Google non m, Frè Renel Haiti.